Sa k ap fèt, sa k ap fèt? E jodi a m vle pale de enstabilite ki gen an Ayiti avèk ensekirite a. Li vin kreye yon strès nan milye dyaspora. Paske majorite moun k ap viv bò isit Ozetazini, nou gen strès pa nou. Men, lè ke omwen w ap panse avèk fanmi w k ap viv an Ayiti, ou konnen gen sa yo rele kidnapin sa yo, ou vin pa ka viv byen. Epi, imajine w byen, si yon moun ta vin pran omwen kidnape yon fanmi w, yo mande w 300 mil dola, ou pa gen kòb sa yo. Paske anpil nan nou ki dyaspora k ap viv bò isi, nou pa gen kòb sa yo. Nou pa janm wè kòb sa yo vre. Paske jisteman tout kenpòt kòb nou fè bò isit, nou peye bil avè yo. Machin, kouran, telefòn. Se ke jisteman, jan de viv n ap viv isi an, se yon vi kòmsi, se yon vi kòmsi, e se pa, e pa yon vi kòmsi se yon bon vi ke l ye. Men nou pa ka konpare l avèk vi an Ayiti. Men, imajine w byen, si ke omwen ou gen fanmi w an Ayiti, ou pa ta vle pou yo kidnape fanmi w, sa w fè? Ou fè yo al Sendomeng? Byen ke w konnen ke jisteman se yon lòt strès ou pa met sou tèt ou wi. Paske nivo de strès ke n ap andire bò isi Ozetazini, li prèske nan 200, 300 pousan volim. Pou m montre w wi. Paske mwen menm, m se yon nèg ki kontan, men kontan, se kòmsi li pa vrèman kontan a 100 pousan. San konte sa yo rele efè psikolojik kowonaviris lan li fè sou nou menm. So pou w remake, jodi an m vin devan, m vin pale a jèn yo pou m kapab fè nou konnen ke anpil dyaspora, se sa k fè dyaspora se li ki motè devlopman pou Ayiti. San dyaspora, m panse peyi Dayiti ta t ap kraze. Dyaspora li kontribye avèk sa yo rele devlopman pou peyi Dayiti. Byen ke anpil kòb ke nou bay, lè nou voye kòb la, e sa yo pran nan men nou 1 dola 50 lan, se pa anyen yo fè avè li, yo fè avè li. But youn nan bagay m pral pale, se strès sa yo, psikolojikman palan, nou pa anfòm. Anpil nan nou dyaspora, m panse gen anpil nan k ap viv Etazini tou. Si yo ta wè videyo sa, yo te kapab omwen kore sa m di an. Paske lè ke omwen ou di fanmi w, paske ou pa ta vle pou yo kidnape fanmi w, paske ou pa gen 100 mil dola pou bay, lè yo mande w kòb sa. Ou di yo al Sendomeng. Tandiske w ap travay nan yon travay kote ke ti travay ke w ap fè an, li pa menm ka peye bil lan sèlman. E ou di moun sa al Sendomeng, nan li vin mande w nan vin pran 2 djòb kounye la. Ou remake kòmsi ki kantite de strès ke moun nan vin li vin gen pou l andire paske lè ke w ap viv Etazini, ou gen fanmi w k ap viv Sendomeng, ou pa ka gen yon sèl djòb. Pou piti fò ta gen 3 djòb nan men w. Fò ta gen 3 djòb nan men w. Se di ke mesye k ap fè kidnapin yo, gouvèneman, mesye e direktè lapolis la, nou remake ki efè ke nou fè sou dyaspora yo. Nou remake kòmsi ki efè ke sikolojikman li fè sou moun sa yo menm ki se motè devlopman pou peyi Dayiti. Paske san yo menm, nou p ap gen devlopman, nou p ap gen anyen Ayiti. Ayiti ta tankou on jeng. But jis pou m di nou byen kòmsi ki efè ke l fè sou tèt mwen antanke on jèn. Se di ke m poko gen 40 an, men m kòmanse ap blanchi paske m ap strese. Paske manman m ap viv an Ayiti. Men lè manman m ap andire tout bagay sa yo, li gen 68 an. Moun nan pa ta, moun nan ap viv sou laperèz. Depi l tande yon tire, kaka tonbe, li vle tonbe sou li. Depi l tande yon ti bri sèlman, li leve. Manman m se yon moun ki gen 68 an. Depi l tande zam tire, li p ap dòmi ankò. Li mete l al dòmi a 1 è di maten, paske li toujou al dòmi ta. Dòmi pa pran l ankò. Pou l fè tout nwit lan pou l ap gade, pou l wè ki kote bri sa soti. Nou remake ki sa yo rele enstabilite, ensekirite nan yon peyi, ki efè li fè sou menm moun k ap viv nan peyi a. Defwa le pli souvan tou, moun nan li ka mouri avan lè l. Li ka mouri avèk strès. Paske w ap viv nan yon peyi kote ke jisteman ou pa gen sa yo rele lapè nan tèt. Ki dire pou lapè nan vant. So, mwen menm menm antanke yon jèn gason ki fè fanmi m al rete Sendomeng. Se ke jisteman kounye a m vin met yon lòt strès nan mouda m ke m pa t sipoze gen ankò. Tandiske moun nan li menm, li gen kay li Ayiti. Paske lontan, m te ka voye 50 dola ba fanmi m, paske fanmi m yo gen kay, m te ka voye 100 dola ba yo. Men kounye la, avèk kesyon kounye la, omwen w ap viv nan yon peyi ki pa peyi w. Sendomeng, vi Sendomeng la li pa bon mache, paske m al Sendomeng pandan plizyè fwa. E m te fè 3 zan ret nan peyi sa. Lè ke moun sa li menm, ou di l konsa pou l al Sendomeng. Ou te konn voye 50 dola pou li lè ke moun sa Ayiti. Kounye a la, depi moun nan al Sendomeng la, pou pi piti fò ta 150 dola pou moun nan wi. Pou pi piti wi. Se nou remake ki efè ke l fè. Bann nèg sa yo ki swadizan se nèg sa yo ki gen sèvèl mesye. An nou repanse avèk peyi an paske peyi li pa ka rete konsa. Paske nou menm antanke dyaspora n ap pase avèk mati mati pa nou nan peyi Etazini. Se pa byen n ap byen viv pase sa. Gen anpil nan nou se 4 èdtan nou dòmi. Gen anpil nan nou menm ki pa menm dòmi, lè n al travay n ap dòmi sou pye. Paske kounye a la jisteman nou oblije ap travay plis pou n kapab omwen sekirize yon fanmi nou, voye l al Sendomeng pou yo pa kidnape l paske nou pa gen kòb sa pou n bay nèg sa yo, ravisè sa yo, lè yo ta mande e pou n bay 100 000 dola. Se ke jisteman nou remake kòmsi jisteman lè yon peyi ki enstab, ki efè ke li fè sou pitit peyi an. Jodi an m vin devan jèn e gouvèneman an. Nèg kidnapè yo. Peyi Dayiti pa ka rete konsa je mesye yo. Bann Izo, bann mesye e Babekyou. Tout nèg sa yo lanmò 100 jou, li pa ka rete konsa mesye. Nou strese m. Nou strese anpil dyaspora. Nou strese granmoun yo mezanmi. Nou strese peyi Dayiti k ap kriye, k ap senyen chak jou. Li pa ka rete konsa mesye. Fò ke nou ta repanse avèk peyi an mesye. M pa di kòmsi pou nou bay zam non mesye. Men bay, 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 bay moun yo yon chans pou yo kapab viv. Pa gen, pa gen, pa gen solisyon mezanmi. Kisa nou kapab fè? Paske mwen menm, anfèt, e peyi sa e pa peyi m li ye. M te ka toujou defwa omwen m al pase yon wikenn nan peyi m. Men pou enstabilite ki gen nan peyi sa mesye. Defwa, m ka pa menm gen kòb la, menm sa w fè, ou w ap planifye yon vwayaj pou 3 a 5, pou 4 a 5 mwa. Ou pral an janvye, epi depi jodi a ou kòmanse ap prepare vwayaj ou, paske ou pa gen kòb la pou te ka achte tikè a. Donk ou kòmanse ap met kòb la piti piti. Mesye, nou fè anpil grav, nou fè nou grav anpil. Strès nan mouda m nan peyi Etazini. Paske w ap viv nan yon peyi kote ke jisteman, w ap remake, m ap remake menm moun ki nan machin yo. Anpil yon seri de Ayisyen ki nan machin yo, yo ap viv la avèk perèz. Y ap viv avèk sa yo rele mask nan figi yo. Mwen menm m pa ka viv konsa mwen menm. M pa ka viv prizonye. M pa met mask, men anpil ladan yo, yo nan pwòp machin yo. Genyen ki nan menm kay yo k ap mete mask. N ap viv avèk anpil strès nan lavi nou. Men kounye a nou vin gen sa yo rele strès, kote ke jisteman fanmi nou kounye a la ap viv Sendomeng, yon peyi ki si chè. Paske Sendomeng, ou gen 40 dola pou peye chak pou ap tcheke, pou fè konnen ke w la. Nèg yo ap fè kòb nan peyi nan peyi Sendomeng sou do Ayisyen. Gen anpil milyon k ap fèt kounye la sou do Ayisyen avèk kesyon kidnapin nan. Men kiyès k ap peye sa? Dyaspora k ap peye sa paske majorite moun ladan yo lè y al Sendomeng yo pa al Sendomeng kòmsi jisteman e san espwa. Y ale Sendomeng paske yo konnen gen yon dyaspora k ap viv isit. Paske yo konnen ke jisteman dyaspora li menm li gen sansiblite pou yo menm. So jèn k ap tande m yo mesye, nèg ki gen zam yo mesye, tanpri bay peyi yon chans. Bay peyi yon chans paske gouvèneman pa konnen. M pa konnen si, paske m pa ka di w si gon gouvènman, m pa konn si pa gon gouvènman paske m pa konn sa nèg yo ap fè nan peyi an. Men bay jèn sa yo yon chans mezanmi. Bay granmoun sa yo yon chans pou yo ka dòmi byen paske gen anpil granmoun la kounye la ki pa ka dòmi. Depi yo tande yon kout zam, yo gentan leve, yo gentan reveye. Moun nan li fè tout vi l li nan jenès li. Pou remake, lè menm granmoun li pa ka viv byen. Depi nan jenès li mèt la l ap sibi yon pèn. Pou l rive granmoun. E sa k fè le pli souvan moun nan mouri, moun nan mouri avan lè l. Mesye, ann repanse avèk peyi an mesye. Li pa ka rete konsa. Izo ban m yon chans. Barbecue ban nou chans. Tout lòt mesye yo ban nou chans mesye. Li pa ka rete konsa. Lanmò 100 jou. M pa gen kont nou mesye. Se jèn mwen ye menm jan avè nou mesye. Men peyi an pa ka rete konsa. Paske lè m ap pale ak yon blan ameriken pou l ap di m konsa kesyon an mesye ka nou grav anpil. Depi lontan n ap soufri. Paske m pa menm ka di misye anyen paske jisteman li gen pwòp rezon li. Li gen pwòp rezon l pou l ap foure djòl li nan bagay ki pa menm regade l. E mwen menm antanke yon etranje ki vin nan peyi l tou. Paske defwa moun nan ka remake ou vin yon pwoblèm pou li menm. Byen ke Etazini se yon peyi ki aksepte tout moun. Se ke jisteman mwen pou m montre w wi, si peyi m te bon, m pa t ap janm la. M te ka nan peyi m ap fè devlopman, m te ka nan peyi m ap travay avèk gouvèneman ki an plas lan. Pou n te kapab kreye chan, pou kreye anplwa, pou n kapab kreye plis edikasyon, pou n bay jèn yo plis opòtinite pou yo kapab omwen aplike konesans ke yo genyen an nan peyi an. Li kapab bay jèn ki Ozetazini yo mèt la yon mwayen, yon posiblite pou yo kapab vin nan peyi yo, pou yo kapab itilize. Paske ap tout krèm ayisyen yo, yo pa an Ayiti. Tout krèm ayisyen yo pa an Ayiti ankò. Majorite moun ki entelektyèl yo an Ayiti kòmsi yo kite peyi an. E yo di yo pap janm retounen nan peyi sa. Sa grav. Jèn kap tande m yo mesye yo la. Nèg kap fè kidnapin yo. Se ke sèlman nap chèche, nap fè yon bagay jis pou nou kapab jere bal. Li pa kapab ret konsa, ok? Mèsi anpil.